wè, kounye a la, se n ap bat pou nou achte yon machin. Ann bat pou nou fè sa yon dènye fwa. Men dènye fwa a, fò w bat pou kite yon bon ti kòb. Yon dènye, sa vle di ou pral voye m fè sa ankò? A cheri. Talè. Èske kay nou fè? Nèg sa n ap gade la, plezi misye se voye madanm li al kouche avèk nèg ki gen lajan epi pote lajan pou li apre. Pafwa fi a konn pa vle, men misye fòse l. Li oblije reziye l paske l renmen misye. Ou ka al travay, ou ka al travay, m ka al travay, m ka fè biznis. Oh oh, tout jounen. Ou wè mesye sa wè pou l bwa cheri. Sa mesye a gen, mesye a pa gen entelektyèl. Misye gen kòb. Misye gen kòb. N ap fè yon sèl kou a. Kote w vle rive a, m pa ladan. Cheri gade bebe, fè sa pou mwen cheri. Ou te di m p ap gen bagay sa ankò. Ou te pale avè m pou bagay sa deja, ou te di m p ap janm gen ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm, p ap janm gen bagay sa. Mwen m pa ladan. Cheri gade, ban m di w. Ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m cheri, gade. Sèl kou sa. Sèl kou sa cheri. M pwomèt ou, m pwomèt ou. M pwomèt ou cheri, sèl kou sa. Sa, ou pa renmen m non Peter. Se yon mawozo li ye, li pa konn koze avèk fanm. Se lajan, annik li rive se lajan li bay. Ou pa renmen m non, wè si w te renmen m se pa gason w t ap di m al kouche pou m pot kòb ba ou. Ou pa renmen m. Non cheri, men gon jan w ka fè pou just ou rive w ba l yon tiz ou pran kòb lan. Konprann? Se yon mawozo li ye, depi l wè se fanm se. Bèl timoun tankou w ap mache nan lari w pa wè kote w ap pran met pye w. Se pa fòt mwen mesye, tèlman m gen pwoblèm, m pa menm prete atansyon avèk sa. M pa panse ki pwoblèm ou te ka genyen, kisa ou te ka gen pou w frape pye w konsa. Imajine w si w te grav, e lopital m t ap gentan kouri avè w la. Antouka mèsi kanmenm paske w t ap kouri lopital ansanm avè m, men pwoblèm yo anpil, yo anpil, m pa prete atansyon avèk bagay yo atè a. M ka konnen ki pwoblèm ou gen konsa? Pwoblèm mennaj ou? Non, mennaj. Ok. Gen bagay ki pi enpòtan ke mennaj la. Dakò, e bon, sa ka rive m pwoblèm nan, m gendwa pa ka rezoud li, se sa k fè w pa di m li tou. M panse, fòk m, m ka di w sa. Petèt ou ka ede m tou. L ap rakonte m pwoblèm ke l genyen, mwen menm se lakay mwen ki enterese m. Mwen te tou pwopoze l ann al lakay la. L a fin esplike m rès istwa a pou tout swivi yo ka fèt. Oh cheri, dat sa a? Kòman dat sa a? Men ou kite m la pou kont mwen, m ap gade, m ap gad kote w ap soti. Sa k pase? M te di w sèl dènye fwa, cheri. Sèl dènye fwa. Wè, e mwen kwè sa. Wè, kòm ou di m sèl dènye fwa. Dènye sa, cheri, m p ap fè sa ankò, monchè. M p ap fè sa. Bon, m te gentan di w sa, cheri. Kote mwen? Kote mwen? Kote mwen? Ou pa ka tann, sa gon cho konsa. Ou p ap travay, ou bezwen, ou toujou bezwen moun al fè tenten pou pot kòb ba ou. Degaje w, e chèf, e chèf ou ye, e chèf ou ye, cheri. Men non. Wè? Dènye fwa, wè? Dènye fwa, cheri. Bo l, bo l, bo l. Dènye fwa, cheri. M ta swete sa. Men sa n ap fè, cheri, kounye a. Nou pral lakay. Non. Nou pa pral lakay kounye a. Kòman sa? N ap pase kay doktè a. Kay doktè Richard. Kòman sa, doktè Richard? Sa m pral fè kay doktè Richard? Ah, menm ti bagay la, cheri. M pa nan bagay sa, oh. Non, oh, cheri. Chak lè w voye m al di yon kòb nan men yon moun, ou toujou ap voye m al fè yon bann grimas. Non, cheri, m pa vle pou mesye yo, si yo gen ti pwoblèm bagay, epi pou m ka rezoud sa rapid. Ann ale, cheri, ann ale, ann ale, bebe, ann ale. Cheri. Ou konnen m renmen w anpil, cheri. Lè w gen kòb nan men w, ou santi sa, ou ka poze. Pa gen pwoblèm, cheri, gen lajan. Wi. Antre! Doktè Richard? Wi. Kòman w ye, doktè Richard? Anfòm. Chita la, cheri. Kòman aktivite a ye menm? Nou pa anfòm, wi. Oh. Sa fè lontan, wi, nou pa wè gason. Bon, ou konnen, dèfwa, bagay yo pa si tèlman yes. Ok. Kounya la, m mennen, konnen, m renmen madanm mwen anpil. Mennen madanm nan la, ou konn ki travay pou fè. E, men ou konnen, Ou toujou vin fè tès pou madanm ou, men m panse si li toujou an fonksyon avè w, se avè w li an fonksyon. Èske sa, m pa wè ki rezon pou w toujou ap vin mennen fè tès. Non, ou konnen ke e chak. Paske m twò granmoun pou bagay sa yo, paske m pa konnen bagay. Non, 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 Dòk, ou pa bezwen rive la. Menm ou menm tou, chak mwa, ou ta dwe fè yon ti tchèk. Kòman moun ka di sa? Se pa nan afè pou ale nan bagay seksyèl epi pou pran sida. Ou ka gen yon lòt ti viris ki ba ou l. Jan nou wè l la, se konsa. Depi l fin voye fi a fè jan de aksyon sa yo, li toujou pase kay yon doktè ki rele Doktè Richard pou l fè tès pou li anvan li ale nan kontak seksyèl ansanm avè l. Se madanm ap travay wi la mesye. Apa madanm mwen vini avèk ameriken jodi a. Peter, Peter, Peter. Oh. Mezanmi, doktè. Vin dèyè rezilta. Vin dèyè rezilta. Sa telefòn ou gen, m rele w m pa jwenn ou dòk. Ah, ou konnen, m te nan, m te sou sèvis. Kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ye menm, kòman bagay yo ye? Ban m yon ti tan. Ok. Ay doktè, men genlè kò w pa bon non dòk. Kò a pa tèlman bon non. Mezanmi, ou konn sa, ou konn sa k pwoblèm nan cheri? Yo di w gon pwovèb ki di w kouto pa janm ka grate manch. Men doktè a m wè l ap touse la pou jwenn yon ti grip li genyen e l pa ka geri tèt li. Se ka yon lòt doktè pou w ale. E, pase ke tout rezilta yo nan sa. Tout bagay yo la, doktè? Mwen bay madanm mwen. Gade pito. Si gon bagay nou pa konprann, na di m ma esplike nou. E M panse ke lavi pa fini. Paske gen medikaman pou sa. Doktè, al gade, re al gade pou wè si genlè pa m nan k deboukote non. Non, se rezilta a sa. Kòman sa? Tès la pozitif. Kòman tès la pozitif la? Sa pase? Pale, genlè pa pa m nan Doktè, ou mèt refè l ankò pou mwen, refè l mwen ankò. M pa kwè sa e pa mwen. Doktè, ou fè m sezi wi. Eben, cheri nan ka sa la, m pap ka kouche avè w ankò non cheri. Talè, kòman sa w pap ka kouche avè m? Bon, ou gen sida, mwen m pa gen sida, pa vre doktè? Ah bon? Kòman sa ou gen sida, ou pa gen sida, ou pa ka kouche avè m? Non, m pap ka kouche, kounya e si m al pran mwen menm kounya? Sa vle di, bon si w ap kouche, m panse si w kouche avè l, se paske ou gen, ou ka gen l tou. Talè, m pa konprann sa w di a. Non, m gen kèlke jou m pa janm kouche ansanm avè l wi. Kisa? An, malgre tout sa m fè pou ou e konsa w rekonpanse m? M gen sida, w pap ka kouche avè m. Men cheri, men fò w ka konprann mwen pliske ou menm ou genyen l. Kounya si m just m al kouche ansanm avè w, m ka al bay lòt moun li, kounya m gate lavi jenès la. Kiyès ki koz m genyen l? Kiyès ki te konn voye m al kouche a lòt nèg pou m pot kòb bay? Oh, la jenès, la jenès. Mwen menm ki te konn chwazi fè l a pwòp tèt mwen? Ebyen, cheri, doktè, ou konn sa w fè doktè? Bon mwen, m ap ba l medikaman. M ap fè l swiv de medikaman, m ap voye al jwenn manman w Ayiti tande cheri. Pou al swiv yon lòt lopital Ayiti, bagay. Konsa w wè l, pa vre? Konsa w wè l. E konsa m wè l mwen menm. Pa vre doktè? Di yon bagay non doktè. Si w te renmen m, si w te renmen m e pa sa w t ap di. Ou t ap kanpe avè m paske se pou ou m te pran l. M pa di m p ap kanpe ansanm avè w men afè relasyon seksyèl m pa gen dwa pran kontak ansanm avè w ankò cheri. Ok. Ou pa konprann non? M konprann, m konprann. Ou konprann sa m di w la, cheri? Lajenès k ap travay. M konn sa m pral fè, m gon kòb m t ap, m gon kòb m te sere, m pral pran l kounya m pral voye w Ayiti. Ou pral jwenn manman w. Ok, kounya la, pou manman w, pou manman w, ou konnen granmoun yo toujou bay remèd fèy. Pou w ka jwenn ti remèd fèy, ou konprann? Sa vle di se kòb la w te renmen, ou pa Non cheri, m ap vin wè w, m ap vin wè w. Se kounya Gina vin aprann ke Peter pa t janm renmen l vre. Li te just yon objè seksyèl pou li, epi mwayen pou l te ka fè kòb met nan pòch li. Se sa k fè aprè rezilta tès la, Peter te tou met yon fen nan relasyon an, paske l p ap vin pran sida pou moun. Wi, antre. Gina? Wi. Mwen konnen nou ka vrèman etone paske Gina retounen kay nèg ki te ba l sida a. Men gen bagay nou pa konnen. Yo te gen yon dizon ansanm. Lè Gina te vin kay Spidòm nan. M pa pral di w konbyen kòb m bezwen. Deja m te gentan esplike w pwoblèm mwen. M gen pwoblèm kay pou m peye, epi paran m pa anfòm, fòk m voye kòb pou yo. Oh, sa di ou gen paran ki malad? Ya. Konbyen kòb ou panse ou ka bezwen pou sa yo? Jan w wè m te di w lan, m bezwen 5000 dola. Ah, ti 5000 dola. E. Kòman sa ti 5000 dola? Sa vle di li twò piti? Non, m ka jere tout bagay sa yo. Men, m pa konprann. Talè. Yon bagay ki pi senp pou n fè. Paske m vrèman prese, m pa ka rete twò. Gen bagay fòk mwen kòmanse avè yo. Tankou, de kisa w vle pale? Ou pral met. Non, non. Non, ban m ba w kòb la. Kisa? Talè, kisa w panse? Ou pral fè m kado yon kòb, se tou nòmal pou m rekonpanse w. Non, m pa konsa, m pa yon moun konsa. Kisa w panse, kisa w tande pale de mwen? Sa m tande de ou, m tande anpil bagay de ou. Tankou bagay ki mal? M ka di yo mal, paske yo di m pou ba yon fanm yon kòb, fò w kouche yo, se sa k fè. Ou konn yon bagay? Lè yon moun gen lajan, toujou gen yon pakèt moun ki gen kritik sou li. Yo toujou di swa li fè lajan l nan sal, sa e moun ki egri le pli souvan. Oubyen swa li toujou ap itilize fanm avèk lajan l. Men m s on nèg, m pa renmen itilize fanm paske l nan sikonstans. Ok, m konprann, men le pli souvan se sa l ye. Ya, le pli souvan se sa l ye, men m pa konsa. Ok? E mwen wè w s on bèl timoun epi tou w di paran w malad, ou bezwen kòb pou peye kay, se sa k fè m vle ede w. Paske m ede anpil jèn deja. Sitou e jèn fanm m konnen k p ap travay. Sa pa may mwen. Se moun yo k toujou ap pale sou mwen, k toujou ap di ke chak moun mwen ede, mwen itilize yo. E pandan ke ou wè m vin lakay mwen avè w, se paske m pa t vle rale kòb la deyò e m pa t gen kòb la sou mwen ki fè m vin nan chanm mwen avè w. Eskize m pou sa tou. Ok. Nou ka chita paske mwen gen kèk bagay m vle di w. Dakò. Jan m sot di w talè a, m te di w paran m malad epi m gen kòb kay pou m peye. Ya, men sa pa pwoblèm, men kòb la la. Ya, m wè kòb la. Ok. Li pa sa vrèman. Talè, m pa konprann. Sa k pase? Paran m pa malad. M pa gen kòb kay pou m peye. Sa m vin fè an, m te just gade w sou aparans. Paske le pli souvan yo di konsa, moun ki gen kòb yo, pou yo ba yon fi yon kòb fòk yo itilize l. Sa m vin fè a se mennaj mwen vre m vin fè. M pa gen pwoblèm kòb. Mennaj ou? M pa konprann, kòman? Sa di mennaj ou voye m fè sa la? Wi, m pap ba w manti. Paske jan w ye ansanm avè m la, si m al fè yon travay konsa, m ap wè l pap bon pou mwen. M oblije ba w verite. Sa vle di, ou ret a misye toujou? M panse ke ou pa t ap ret avè l si mennaj ou voye w fè yon bagay konsa. Li te ka voye w tiye yon moun tou. Ya, ou konnen. Misye pa renmen w vre? Se pa renmen. Ok, li ka pa renmen m, men mwen menm m renmen l. Si l voye m nenpòt sa l voye m al fè a, m ap oblije fè l. E si w vin gen sida nan tout sa w fè yo la? E si w ta rive gen sida? Non, ban m di w. Avan ke li menm li kouche ansanm avè m, depi m fin sot fè sa yo, li toujou mennen m lopital. Sa vle di w pral fè tès sida? Ya. Men, ou gentan imajine w si yon jou ta rive gen sida, li ta konn sa. Lè l fin fè tès la avè w, l ap kite w. Paske si anvan l kouche avè w, li fè tès sida pou ou aprè, li pa renmen w. Se te nan moman sa Gina te vin wè misye pa t renmen l vre. E mwen pa t janm de moun sa tout moun konn ap pale de mwen yo vre. Paske m te byen akeyi l lakay mwen. Mwen pa t abize l pou lajan. E m te menm pwomèt li ke m ap ede l nan sitiyasyon an. Lè l te al lopital la, apre l te fin fè tès la, li te rele m nan telefòn. Alo? Oh, Gina. An m anfòm wi, e ban m di w non, se nan lopital la m ye avèk misye la wi. Ah, li fè tès sida pou ou? Ya. Ok. Nan ki lopital ou ye menm? Nan Richard Clinic. Ah ok, Richard Clinic. Ou konnen m konn anpil lopital nan vil la e m gen anpil gwo kontak tou. Ya m rekonèt doktè sa, yon ti granmoun. Ah ok, ok. Alo, se doktè Richard silvouplè? Wi, Richard Clinic, a lapparèy. Se Speedom, Speedom. Speedom. Oh! Kòman w ye gason? Malchans pou Peter, l al fè tès la kote nan yon klinik ke m toujou ap bay èd. Mwen toujou ap bay sipò nan klinik sa. Enben se la m te di doktè Richard men tout sa pou l fè. E silvouplè m ta renmen w fè yon bagay mwen. E vire tès la an pozitif. Menm si li negatif, mete l an pozitif pou mwen silvouplè. E m panse ke n a pale de tout bagay apre. Paske misye se yon abi l ap fè tifi a. Ah ok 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 m konprann. Ah m ap jere tout bagay. Enhen. Ah depi se yo k pale. Sa vle di, ni mwen ni Gina pa t janm gen sida vre. Pandan l panse e Gina l vin fè fè tès, enben nou te tou pase l tès pa l la tou san l pa t konnen. Ansanm avè w pou konprann mwen men kounya w ap aji mal ankò. Mwen k ap aji mal? Peter! Epi sa w tande a, tout bagay sou kontwòl. Sa te panse? E pa w vin jwenn mwen, sa k pase? Misye kite m wi. Yeah, wè bagay yo. E kounye a w vin wè misye pa t janm renmen w vre. Imajine, wè, pandan w vin gen, pandan w fè tès sida a, li wè l pozitif, wè l kite w. Èske wè l te renmen w vre? Non, misye pa t renmen m. E m ap di w mèsi tou. De rien. Paske si se pa t ou menm, m t ap fèk kare nan fè nwa. E mèsi anpil. Misye pa t janm renmen m. Se kòb yo misye te konn ap voye m al pran yo l te renmen. Se menm jan tou te ka mouri tou. Ou t ap mouri pou de toujou tou. Li t ap toujou viv, chèche yon lòt fanm, li refè vi l ankò. Lè m byen gade m wè moun ki renmen m nan, se ou menm li ye. M pa konnen èske n ap kapab gen yon relasyon paske ou gentan wè kòman misye t ap vire. Antouka, m panse ke n ap swiv. Kòman n ap swiv la? M panse ke w nan sans mwen tou. Now shawty, she in the club, she dancing for dollars. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana. She feed them fools fantasies, they pay her 'cause they want her. She like my style, she like my smile, she like the way I talk. She from the country, think she like me 'cause I'm from New York. Look, baby, this is simple, you can't see. You fucking with me, you fucking with a PIMP. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't. I love you so much. Cheri, fò w pale ti anglè tou, a sa m di w la? Hein? Pale ti anglè avèk mari w. Gen espanyòl Mwen pa twò espanyòl, pito pale anglè avè m. Ah, ebyen, so, m ap mennen w vwayaje al tout kote nan mond lan, cheri. So, m ap jere tout bagay. M renmen sa. So, ou merite sa, ok? Hey! M pa. pa konprann. E pa nèg sa k ba w sida a? Sa w pa mèt ou fè m la? E nèg sa li ba w sida kounye a mwen menm kite w kounye a ou tounen ansanm avè l? Kòman sa m pa konprann? E Gina. Ou ba sida, ou ba sida, ou ba sida, e madanm mwen te ye ou ba sida, mwen menm just m kite avè l, poutèt sida l genyen. Kòman sa? Ebyen, bon, kite avè l poutèt sida l genyen, li vin la ankò. Sa w vin fè la? Kounye a la pase pou w al swiv medikaman, kounye a la ou retounen la pou sida ap pi grav nan mouda w. Kisa w te fè mwen menm? Ou pa t lage m? Ou te lage m? Sa vle di. Wi, m te lage w men kèk, sa te fè m mal. Sa te fè m mal men. M pa kwè w ta vin fè bagay sanwont sa la non. M pa kwè. Ou fin lage m kite m nan yon lopital, ou wè m avèk moun mwen kounye a w ap vin pale. Ban m di w yon bagay. Ou pa gen anyen w ap di m, ou pa gen anyen w ap di m, e ou k ba l sida. Ah ok, ou te rele sa renmen? Voye l al kouche avèk nèg nan lari, nèg ou pa menm rekonèt. Ou te rele l renmen? Se yon biznis li ye, nou te bezwen kòb, nou te bezwen kòb. Te bezwen kòb, ebyen e pa l avèk nèg ki gen kòb la kounye a. Ebyen biznis lan fini. Epi ban m di w yon bagay. Ou fè m pèdi madanm mwen, ou te konnen w gen sida w la, ou pa t dwe kouche ansanm avè l. Kounye a ban m di w yon bagay. Ou wè lè w te voye Gina vini sou do pye m nan, m t al lakay mwen avè l se vre. M konn tout bagay, m okouran de tout bagay. M di l tout bagay. M t al lakay mwen avè l se vre, men m pa t kouche l. E tès la? Sezi. Negatif, tès sida a. Se mwen ki te fè yo, doktè Richard, m konn doktè a. Epi doktè Richard. Depi piti, depi lè m te piti, se nan men l m te leve. Mwen ko sezi. Se mwen ki te fè l fè tès la pozitif. Akoz de jan w te reyaji avèk menaj la. Sa vle di Gina pa gen sida? Non, l pa gen sida. Ey! Gina pa pou ou ankò. Wè, m santi wè tout sa k sou ou e dezabiye m ta dezabiye w. Gade, ou konn yon bagay? Se e bandi m ye wi, m ka fiziye w wi, ou mèt kite Gina, ban m Gina. M pi bandi ke ou e m gen plis nèg nan lari a ke ou. Ou gen plis nèg, ou gen kòb ke mwen, men e vi lari a m fè e ti gele m ye. Ann ale Gina. E mwen k toujou ap jere yo nan lari a tande. Ou m gen plis kòb ke ou men m jere yo nan lari a, imajine kiyès ou t ap pran. Ban m di w. Ou pa bon bagay ou pa montre l wi Gina. Kòb la Gina. Wè se pa t yon sèl bagay. Ki kòb? Ou ba l kòb pou l met nan pòch li cheri. Pa kwè nan lajan ankò. Retire sa nan bouch ou. Cheri? Kisa w rele cheri a? Ou pa montre l kòb la non. Ou ba l kòb ankò? Ou ba l kòb ankò? Gina. Ey! Apropo! Kote m met kòb sa? Kouman w fè jwenn li Gina? M panse w pap konn kisa sa ye wi. M panse w ap bliye l. Kote m met kòb sa? Kouman w fè jwenn li? Sa w te konprann? M ta pral kite kòb la pou kou banbile? Ou pèdi fanm nan, ou pèdi kòb la. Wè nan lavi, pa janm voye fanm ou al fè nenpòt bagay. Ba l konsèy, li merite. Ok? Pou lajan. Fè kot lajan Ban m nimewo telefòn ou. Ki nimewo w? M te chanje telefòn nan pou li. On lòt telefòn li gen kounya. Ok baz? Di nan pou mwen ankò. Sa m te panse? E m ap di w mèsi tou. Yon moun ki renmen w tout bon pap janm mete w nan pozisyon ki pap bon pou ou. L ap toujou la pou l pwoteje w. Pa bliye pataje, abòne, like videyo a. Mwen menm Espè Ideo M.